Medam, mesye, jodi a se dimanch 30 mas 2025. M vin pale avè nou pou m di nou, nan jou k ap vini la yo, sitiyasyon an pral pi konplike. N ap asiste jan nèg ame yo ap mache, y ap rive tout kote moun pa ta panse. La a devan Radyo Karayib, nèg a zam ap fè videyo kote y ap flannen. Tande byen sa m pral di nou an. Pwoblèm ensekirite k ap wonje peyi a depi kèk tan, se iresponsablite yon pakèt dirijan ki pa konn djòb yo, ki pa konn pòs yo, ki p ap panse pou 5 an, 10 an, 15 an yon peyi, men k ap viv au jour le jour, ki pa gen kenn plan a long terme pou retire peyi a nan sa l ye la. An 2016, Michel-Ange Gédéon, kòm direktè jeneral polis, te vin ak yon plan byen defini pou regilarize 300 000 zam nan epòk la ki te nan sikilasyon nan lari a. E lè sa a, misye te mande palmantè yo, moun k ap vann nou zam yo, yo vann lòt moun, mete lapolis okouran de kiyès ki vann nou zam. Pèsòn pa t reponn prezan nan pwojè sa a. Desanm 2019, Normil Rameau arete Arby Larco, yon gwo trafikan zam, e yo jwenn anpil zam ak katouch lakay misye. E Normil Rameau lè sa a te gen plan pou kontinye pwojè sa a, arete gwo bra k ap finanse zam nan peyi a. Pèsòn pa t leve kanpe pou sa. Jodi a nou tout ta renmen gen yon Ibrahim Traoré. Nou tout ta renmen gen yon Nayib Bukele. Men nèg sa yo p ap panse pou peyi a de lundi à mardi. Panse pou peyi a sou 5 an, 10 an, 15 an, 20 an, 25 an. Yo p ap panse pou peyi a pou yon jou, 2 jou. Jodi a la si n pa met tèt nou ansanm kòm Ayisyen konsekan pou nou fè l jan Desalin te konn fè l la, m garanti nou nou tout pral mouri. Polisye, polisyè, militè, pèsonèl administratif lapolis la, ajan BSAP yo, m ap pale a nou tout. E mesaj sa a se pou nou. Polisye yo gen yon plan byen defini pou nou. Menm jan yo te fè l sou Jovenel Moïse ak lame Dayiti, yo pral fè l yon lòt fwa ankò pou yo mete nou anfas pèp la. Men atansyon mesye, nou p ap janm anfas pèp la. Yon pakèt nèg nan radyo pral di se nou k ap touye pèp la, se nou k anpeche pèp la libere eksetera. Men popilasyon an m vle nou sonje, lapolis la se fòs nou. Lapolis la se li k pou kanpe pou nou. Jodi a polisye yo se yo k ap goumen tout kote. Jodi a polisye yo se yo k ap batay toupatou. Militè yo se yo k ap goumen. N ap mande popilasyon an rete bò kote lapolis. Fè lapolis konfyans. Bay lapolis enfòmasyon. E n ap fè yon apèl a tout sektè anndan peyi a ki gen responsablite nan sekirite a, tèlke ministè de la communication. Kisa w ka fè pou lè lapolis yon kote pou etenn tout dwòn ki pa dwòn lapolis? Travay sou sa yo mesye. Men TPTC, kisa w ka fè nan Latibonit? Paske wout yo pa bon, blende yo ap rantre nan tè, sitou lè lapli tonbe. N ap fè yon apèl a minis TPTC a. N ap fè yon apèl a pwoteksyon sivil, EDH, lameri. Pou nou di nèg yo, mesye mete pwojektè sou wout yo, mete limyè pou lapolis la ka byen opere. Jodi a la a pwoblèm k ap wonje peyi a se yon pwoblèm politik, se pa yon pwoblèm sekirite. Paske nou gen twòp teknisyen ki pou rezoud pwoblèm sa a. Le plus grand tacticien de la PNH, Normil Rameau, ka rezoud sa k gen la a. Lè m di l anpil moun fache. Si se te pwoblèm taktik nou genyen, m garanti nou, Mario Andresol kòm sekretè deta a la sekirite piblik t ap rezoud sa k gen la a deja. Se te yon pwoblèm sekirite nou genyen. Himler Rebu t ap bay gwo kout men nan sa k gen la a deja. Men se paske se politik li ye, donk se politik ki pou ranje l.